Kisa òganizasyon dwa moun yo fè? Ki akonpayman yo bay popilasyon an? Èske entèvansyon yo pouse otorite yo pran bon jan desizyon pou respè dwa moun? Kòman sosyete a konprann kesyon dwa moun nan peyi a? Ki mezi otorite yo pran pou ranfòse demokrasi nan peyi a? Pou jwenn repons ak tout kesyon sa yo, koute emisyon Koze Dwa Moun sou Radyo Kiskeya, Radyo Zile a, chak vandredi soti 9 è pou rive 10 è nan maten, repriz chak lendi soti 10 è pou rive 11 è nan aswè. Ou ka koute emisyon sa a tou sou plis pase yon dizèn radyo kominotè nan peyi a ak radyo komèsyal atravè 10 depatman an ak konkou SAKS sou sit Platfòm Òganizasyon Ayisyen Dwa Moun sou www.pohdh-ht.org ak sou pòdkas Radyo Kiskeya, Radyo Zile a. Bonjou tout moun, bonjou tout oditè, oditris emisyon Koze Dwa Moun. Maten an 31 jiyè a, se yon plezi pou nou, pou nou ansanm avèk ou nan emisyon Koze Dwa Moun, ki se emisyon pa w. N ap salye tout moun nan POHDH, kolaboratè, kolaboratris nou yo, n ap salye yo. E n ap salye Jeremi k ap asire manèv teknik yo pou nou. N ap salye kamarad nou ki ansanm avè nou, k ap ede nou konprann nan emisyon sa a, ki se Jean Bernard. E maten an, se yon plezi pou nou gen ansanm avèk nou yon responsab nan GARR ki se Stanley Aubry Doriscar, kote maten an nou ta dwe gade pwoblèm migrasyon ki genyen, kote Ayisyen yo ap sibi anpil gwo menas e genyen tou ki ap sibi anpil zak inimen sitou nan Repiblik Dominikèn. Maten an se yon posiblite pou nou, pou nou ta gade sa yo ansanm avèk ou. Nou gen avèk nou Jean Bernard ki ansanm avèk nou k ap ede nou anime emisyon an. Bonjou Jean Bernard. Bonjou Amos, bonjou Jérémie, bonjou Nadiel, bonjou tout moun, zanmi oditris, zanmi oditè ki ap koute emisyon Koze Dwa Moun maten vandredi 31 jiyè 2026 la. Nou di bonjou a chak kolaboratris, chak kolaboratè ki nan sekretarya egzekitif platfòm nan. Bonjou a chak manm platfòm nan tou k ap tande emisyon sa, yo toujou fidèl avèk emisyon Koze Dwa Moun. Jan Amos sot di an, maten an nou gen yon sijè ki enteresan anpil, kote ke nou pral pale sou diyite migran ayisyen yo ki anba menas, sitou nan peyi Dominikani. Epi nou ka fè yon pase tou sou enkyetid anpil Ayisyen genyen sou kesyon tps nan peyi Tonton Sam, peyi Etazini ki ap bay anpil Ayisyen pwoblèm pou kounye a. Yon lòt fwa ankò, mwen swete nou pran ti chèz ba nou pou nou byen koute, byen tande. Bon, maten an se yon plezi pou nou gen ansanm avèk nou Stanley. Stanley, kòman nèg ye? Bonjou Amos, bonjou Jean Bernard. Se yon plezi pou GARR prezan maten an nan kad emisyon Koze Dwa Moun. Donk, a chak fwa nou gen jan de okazyon sa yo pou nou pale sou sitiyasyon migran ayisyen, nou menm nan GARR, se yon plezi pou nou patisipe e echanje pou vrèman nou degaje de pèspektiv pa rapò avèk sitiyasyon migran e gade kòman nou ka aji ansanm pou ke nou fè dwa migran respekte patou atravè lemond, espesyalman migran ayisyen ki twouve yo nan de pôl migratwa tankou Etazini, Repiblik Dominikèn e otre. Donk se yon plezi. Bon, lè w di GARR, se ou ka kanpe Stanley a pou nou, pou oditè yo ka konnen ki moun Stanley a ye e ki wòl li anndan enstitisyon GARR. Mwen se Stanley Orbuit Doriscar, mwen se responsab kominikasyon ak pledwaye pou gwoup k ap apiye rapatriye ak refijye yo, ke kouramman nou rele GARR. Bon, maten an, nou ta anvi, premye kesyon mwen anvi poze w, se gade ki analiz enstitisyon GARR fè sou sitiyasyon migran ayisyen yo k ap viv kounye a nan Repiblik Dominikèn nan dènye jou sa yo, paske gen anpil ka grav, m kwè nou repòte, m kwè nou soti nòt tou pou nou denonse de se de grav, de ka k ap repètorye nan Repiblik Dominikèn, ki analiz nou fè sou jan de ka sa yo? Alò, byen avan nou vin sou ka, e nou menm nan GARR, e fason nou wè migrasyon, se ke chak Ayisyen gen dwa pou kite peyi a. E se yon dwa yo genyen. Kounye a, l rete pou nou konnen nan ki kondisyon y ap kite peyi a e kòman sa ap fèt. Donk, pa rapò a kesyon sa a, sa voye nou nan yon pèspektiv ki ranvwaye nou avèk sitiyasyon ki dirèkteman an koz ann Ayiti a, asavwa kriz ke n ap viv jounen jodi a ki miltidimansyonèl, ki asavwa pwoblèm ensekirite, pwoblèm ekonomik, pwoblèm politik, ki fè ke kriz sa a, kòm li pa janm kanpe, sa pouse yon pakèt Ayisyen toujou ap kite peyi a pou yo ale aletranje. Anpil fwa, yo fè li dan de kondisyon iregilyè, sa vle di yo pa gen dokiman vwayaj, e yo pa gen viza. Donk, yo travèse fwontyè la pou ka n ap pale ki se Repiblik Dominikèn, ki fè ke nou twouve nou jodi a an Repiblik Dominikèn kote nou gen yon bon valè Ayisyen ki an sitiyasyon iregilyè. Men, pa rapò avèk kesyon ou poze a egzakteman, fòk nou di, Sitiyasyon sa a, se vre, se yon sitiyasyon nou ka eseye gade li pa rapò avèk dènye mezi ke gouvènman Abinader an pran an oktòb 2024 pou entansifye depòtasyon yo, kote ke yo pral, yo fè de ralf atravè lopital, yo pran moun nan lekòl, nan lari. Donk, se apati de oktòb 2024. Men fòk nou di, se yon kontèks anbyan, asavwa an Repiblik Dominikèn, gen sa n rele, nou menm nan GARR, yon santiman anti-ayisyen ke nou releve. Donk, gen yon ostilite pa rapò avèk limigrasyon ayisyèn. E an menm tan, la Repiblik Dominikèn pa ka pase l de mendèv ayisyèn nan. Men se an menm tan tou, ou jwenn de kouch politik a chak fwa, pou de rezon elektoral, anpil fwa, yo soulve kesyon ayisyen an pou yo mobilize yon gwoup moun pa rapò avèk sa yo espere kòm atant nan kesyon eleksyon. Men pou n vini pi pre nou la, pa rapò avèk sa n ap obsève pa rapò avèk kesyon tretman bay migran ayisyen, fòk nou di akò, pa akò non, fòk nou di mezi oktòb 2024 kote gouvènman Abinader a pran desizyon pou yo voye 10 000 ayisyen pa semèn ba nou sou fwontyè la. Donk sa fè ke nou vin nan yon sitiyasyon kote yo entansifye operasyon depòtasyon yo. Se nan menm moman sa nou jwenn y ap antre kay moun tout lè, san respè pou entimite moun yo, pran yo a nenpòt lè nan lannwit, voye yo nan prizon AINA, fèmen yo. AINA se yon espas de, pou anpil moun, se yon espas de konsantrasyon, paske l konn gen yon pakèt moun ki depase an tèm de kapasite. Donk kote yo fèmen moun yo anndan, e anpil moun sa yo prive yo de bezwen, de sa yo genyen kòm bezwen de baz, tankou kesyon manje, y ap plenyen, kesyon lasante, se yon espas an tèm dijyèn ki pa pwòp ditou. Donk se nan plizyè nivo, sa vle di pandan y ap pran moun yo, ke se swa lakay yo, yo maltrete yo, moun yo, yo vyole dwa yo. Kote y al mete moun nan, nan detansyon an, yo vyole li, yo vyole dwa li. Si se fi, anpil ladan yo viktim de kesyon sanitè yo, paske anndan an pa pwòp. Imajine nou gen moun ki fèk akouche ki anndan sa. Donk se de espas ki pa apwopriye pou yo vrèman kenbe moun yo. E sa se yon dezyèm tan. Epi gon twazyèm tan pandan y ap pote moun nan vini sou fwontyè la, se yon lòt moman kote konn gen anpil sitiyasyon kote vrèman y ap vyole dwa migran ayisyen yo. Dèfwa yo fè, yo ekstòke yo, pran lajan sou yo. Dèfwa tou yo maltrete yo. Bis k ap pote yo a, dèfwa anpil temwayaj montre ke moun yo di ke bis k ap pote yo a konn fè eksprè, yo kouri avè yo, fè sou de lon pakou, fè de move manèv pou ke yo sakaje moun yo. Dèfwa anpil ladan yo se nan yon ti kaj ke yo mete yo dèyè a. Donk se yon ansanm de sitiyasyon vrèman nou menm nan GARR n ap gade ki alamant e ke nou menm nan pledwaye n ap fè, nou toujou ap mande pou ke Leta ayisyen founi je gade sitiyasyon migran ayisyen ki twouve yo an Repiblik Dominikèn. Alò, m panse zanmi oditris avèk zanmi oditè yo ap tande Stanley ki ap ede yo konprann sitiyasyon anpil ayisyen ki nan sitiyasyon iregilyè, malerezman, an Dominikani, e anpil lòt kote ankò sou latè, men n ap gade espesifikman sa k ap pase nan Dominikani. Stanley, akote de manèv elektoral otorite dominiken yo konn sèvi ansanm avèk li pou depòte, pou mennen gwo operasyon arestasyon e depòte Ayisyen an Ayiti. Ki lòt fason ou kapab evalye mas depòtasyon sa a? Paske talè ou di se sou pou pwomès elektoral, pou si lè moun sa yo, kandida yo pral poze, lè politisyen yo pral poze kandida, yo toujou pran sa yo menm kòm si kòm pwomès elektoral. Men akote sa, akote de ki rezon valab ki ka fè y ap depòte 10 000 Ayisyen chak semèn, e lè w panse bagay la kanpe, li la pou pi rèd? Bon, mizapa sa nou avanse deja, nou gen yon lekti ki pi pouse sou sitiyasyon sa a, asavwa gen tout yon, m ka di gen yon antrepriz k ap fè lajan o nivo de kesyon migrasyon. Sa vle di gen yon antrepriz mèkantil, gen kesyon, yon aspè fè lajan pa rapò avèk kesyon migrasyon an, kote ke anpil migran ayisyen pou yo rive an Repiblik Dominikèn, donk yo pase dan de koulwa ki fè ke gen tout yon rezo sa nou rele de trafikan, de bouskong, e trè souvan yo di sou fwontyè la, de moun k ap pase Ayisyen, e nan moun sa yo, nan pasè sa yo, gen, se yon rezo, gen de Ayisyen, gen de militè dominiken, gen yon pakèt moun ki enplike nan chenn nan, ki fè ke gen lajan k ap fèt nan pase Ayisyen e nan fwontyè la. E si nou pran aspè depòtasyon, wi tou, toujou gen lajan k ap fèt, paske e anpil fwa, lè yo pran moun yo, gen moun k ap temwaye kote yo negosye avè yo, di si yo ba yo tèl sòm, y ap lage yo. Donk, plis y ap pran moun, se plis yo gen moun pou yo negosye de sòm avè yo pou ke yo lage yo, swa o kou de wout, pandan y ap depòte yo sou fwontyè a, yo lage yo, pran lajan, yo lage moun nan, swa depi nan detansyon an tou, Paske gen moun yo konn mete nan detansyon epi moun nan di w li negosye epi yo lage li. Donk gon kesyon fè lajan otou de sa, san konte ke pa egzanp si nou pran ka migran ki nan pa egzanp nan konstriksyon. Se de moun nan fen mwa kote yo pral peye yo, moman ke yo pral peye yo gen de patwon malonèt ki rele ajan imigrasyon pou vin pran moun sa a. E ajan imigrasyon trè kontan vin pran l paske se nan moman y ap peye moun sa a gen kòb sou li. Donk gen yon antrepriz vrèman, vrèman ki kreye otou de sa, ki fè ke se pa yon sitiyasyon jounen jodi a nou ka di ki pral kanpe tout, tout, tout. Men moun sa gen dwa an Dominikani, li pa regle anyen paske chak ti kòb li genyen, ajan imigrasyon pran l nan men l, chak mwa, chak mwa, finalman li gen dwa fè 1 an, 2 zan, 5 an Dominikani, li pa avanse sur le plan économique et commercial. Byen si, moun sa a, li ap viv yon sitiyasyon de prekarite. Bon, anpil fwa gen, an Ayiti pa egzanp, gen tout yon diskou otou de limigrasyon pou diskou fè moun pati, ki ap vann ou de peyi etranje tankou de sitiyasyon kote tout moun ap viv lavi wòz, men se pa vre. Si nou pran ka resòtisan ayisyen yo ki an Repiblik Dominikèn, donk aprè sa nou rele pwosesis depòtasyon, anpil fwa yo vin sou fwontyè a, e de men balan, yo pa gen anyen. Sa vle di, nan pwosesis depòtasyon, yo fouye menm telefòn moun nan konn genyen, lè l rive sou fwontyè a, l vin san telefòn. Sa vle di, menm si l bezwen rele yon fanmi l Ayiti, alòske l te gen telefòn. Donk, yo pran l, yo depouye l de tou. Donk, se nan sitiyasyon sa a moun nan ye, e anpil fwa, prekarite ke, ann di, ke l twouve l o moman ke y ap depòte l la, fè ke anpil fwa, an tèm de, kòman di, tantasyon l se retounen an Repiblik Dominikèn, paske l vin ann Ayiti san anyen, alòske lè l t ap pati kite Ayiti, dèfwa l te prete, dèfwa li te gen yon fanmi li t ap okipe ann Ayiti, pafwa se lawont ki fè ke li pa ka rete ann Ayiti, li touswit li retounen. Donk se vrèman yon sitiyasyon ki prekarize moun yo, se vle di se yon sitiyasyon ki vrèman terib, paske lè moun nan prale, moun nan andete. Pou l ale. Li fè de dèt e ke l al fè ti ekonomi nan Repiblik Dominikèn, epi migrasyon atravè kesyon e patwon, e ajan migrasyon, yo kenbe moun sa yo pran tout sa l genyen, e fè ke moun sa vin tonbe nan prekarite, e prekarite sa fè ke l pa ka ret ann Ayiti, pou anpil fwa li wè lavi l yon lòt kote, li oblije repati touswit. Alò, se ou menm, m pa konnen si mwen ti jan, ou konnen se ou menm ki konn bagay yo, e se GARR ki travay sou sa. Nou konn evalye konbyen kòb yon Ayisyen blije bay pou l retounen an Dominikani? Dènye, m pa raple m egzakteman ki lè, men te gen yon atik nou te soti kote ke nou te reprann yon travay dankèt kote gen de migran ayisyen ki di yo peye jiska 17 mil pèso pou yo retounen an Repiblik Dominikèn lè yo rive sou fwontyè a, paske dèfwa gen de moun ki ap ba yo de pwomès de travay ki di monchè, n ap mennen w nan travay. Sa vle di gen yon sòm dajan ke moun nan depanse alafwa pou l travèse e pou l jwenn espwa travay sa a, donk ki fè ke moun nan konn depanse tout yon fòtin. Bon, sa mwen, gen bagay m ap tande la, se vrèman, vrèman grav. Mwen gen anpil ka m konn ap gade, gen ka timoun ki pa janm yon fwa vin ann Ayiti, se dèyè a paran yo fè yo, yo pran yo, yo mennen yo tounen sou fwontyè la. E gen timoun tou, yo konn mennen yo tounen san paran yo. Sa vle di timoun nan pou kont li ki lage san paran yo e yo pa konn ki kote yo pou yo ale. Lè nou rive, ki jan n fè ak ka sa yo? GARR sou fwontyè a, nou gen yon ekip plis de 16 moun, se yon ekip anketè k ap pran enfòmasyon ki dirèkteman sou pwen fwontalye ofisyèl yo, k ap pran enfòmasyon sou moun yo rapatriye yo. Anpil fwa, lè n jwenn ka kote timoun nan pa gen paran, se ke, an di, zouti pwoteksyon entènasyonal yo entèdi, kote ou fè separasyon familyal, sa vle di ou pran timoun nan, ou separe l de fanmi l, de paran li, epi ou voye l sou fwontyè, yon fwontyè, paske tout espas fwontyè, se de espas ki gen anpil anje, dèfwa se ekonomik, dèfwa se kesyon sekirite. Donk, lè ou voye timoun nan sou yon fwontyè, yon timoun, sa nou rele MNA, se yon minè ki pa akonpanye. Donk, se pa yon moun ki ka pran desizyon, se pa yon moun ki, bon, menm moun ki nou di ki adilt yo, dèfwa yo konn rive sou fwontyè a, yo egare. Paske yon moun ki t ap viv Nòdès, lè w voye l sou fwontyè Ansapit, li pa konn anyen de Ansapit. Li pèdi. Donk, vwa ke ou voye yon timoun, yon minè, ki pa akonpanye, ou voye l sou fwontyè sa, anpil fwa, timoun sa konn sijè avèk yon pakèt eksplwatasyon. Dèfwa, se yon rezo trafikan ki pran l ankò, e ki mete l nan yon sitiyasyon ki prekarize dwa li. Nou menm nan GARR, nou toujou ap fè pledwaye kont sa. E lè sa yo rive, pafwa, nou menm, se vre nou travay avèk moun yo depòte, men gen de enstitisyon sou fwontyè a ki espesyalize yo nan kesyon travay avèk timoun, se le ka de IBS, ki se Enstiti Byennèt Sosyal. Dayè, se yo ki fè entèfas avèk Leta dominiken lè gen timoun o nivo de depòtasyon atravè Konani. Konani se pou la Repiblik Dominikèn, se yo k ap jere kesyon depòtasyon timoun. Epi IBS, se li ki resevwa. resevwa pou kote pa nou, kesyon timoun. Epi gen lòt aktè tou sou fwontyè a ki plis travay avèk timoun nan sa, nan ka sa yo nou refere e pa rapò avèk bezwen sa mande nou refere timoun sa yo avèk de enstitisyon tankou Konani oubyen Zanmi Timoun ki dirèkteman sou fwontyè la. Tankou kijan depòtasyon an fèt? M ta vle w esplike m. Kòmsi lè yo rive avèk moun y ap depòte sou fwontyè a, kijan sa fèt ant yo menm avèk otorite ayisyèn yo? Kijan sa fèt? An prensip, Leta ayisyen siyen avèk Repiblik Dominikèn yon pwotokòl dakò, sa n rele sou mekanis rapatriman 1999 la. Donk, anpil fwa nou menm nan GARR nou fè referans avèk zouti sa a, kote Leta ayisyen pran de angajman pa rapò a kesyon depòtasyon e Leta dominiken pran de angajman. Kote yo di, monchè, rapatriman yo, men ki kote yo dwe fèt, sa vle di se nan 4 pwen ofisyèl yo, se asavwa pou le Nòdès, se Wanament, Dahabon, Wanament pou Ayiti, Dahabon pou Repiblik Dominikèn, o nivo de sant, nou gen Beladè e Ilyas Pin. Nan lwès, nou gen fwontyè Malpas Jimani. Epi nan sidès, nou gen Ansapit e Pedènal. Donk, se 2 pwen ki anndan akò a, ke yo di se la pou yo fè depòtasyon. Men sa pa sifi tou, yo di, men a ki lè pou depòtasyon sa yo fèt? Fòk yo fèt nan espas 8 è, 4 è. Ò, anpil fwa nou jwenn depòtasyon k ap fèt odela de 4 è. Sa vle di. Lè sa, èske machin dominiken an, li rantre sou pati Ayiti an, paske mwen m poko janm asiste yon bagay konsa, epi li lage, li ouvri kamyon l, bou, epi l lage Ayisyen yo. Èske li rantre sou pati Ayiti a? Li pa bezwen rantre paske ki sa li ye? Anpil fwa, pa egzanp, si nou pran fwontyè Beladè, petèt kounye a gen yon lòt apwòch yo fè pa rapò a kesyon fwontyè la, men si nou rive sou fwontyè, n ap wè gen yon gwo diferans ant fason nou menm nou òganize tèt nou e fason Dominiken òganize l. Si w rive sou fwontyè Beladè, e fut un tan, se yon baryè ki genyen. E baryè sa a se baryè dominiken. Wi. Donk li gen kle baryè l. Wi. Pati pa nou an, kòm, gon espas tanpon kote Leta ayisyen ta sipoze. Wi, alò gen 3 baryè, gon espas nan mitan. Non, ta sipoze gon espas tanpon kote Leta ayisyen ka mete baryè pa l tou. Men, imedyatman Dominiken di l ouvri baryè l, moun nan ka pase. Paske l voye l sou teritwa ayisyen an. Ah, ok. Ki fè ke ou wè aprè 4 è, y ap fè de depòtasyon. E sa k pase aprè 4 è, gen yon pakèt enstitisyon ki sou fwontyè yo, se de moun ki ap travay nòmalman. Donk, aprè 4 è, moun nan al lakay li, yo fèmen. Donk, lè moun sa yo vini byen ta nan nwit, anpil fwa, pa gen estrikti ki la pou akeyi moun sa yo. E Wanament, pa egzanp, bon, mwen m ale nan, paske èske m pa fè tout 4 fwontyè yo? M ap gade Wanament. Èske si baryè la fèmen, baryè pati Ayiti a fèmen, Dominiken yo, otorite dominiken yo kapab voye Ayisyen tounen, malgre pati Ayisyen an fèmen? Fò n di, gon gwo dezòd, paske m ap tounen sou akò a, lè y ap voye moun ba nou, nan menm akò a, yo presize fòk gen sa nou rele yon dokiman de manifès. Sa vle di, kote Leta dominiken, depi yon tan alavans, anonse Leta ayisyen, y ap vin avèk tan volim moun, tèl lè, men ki moun, y ap gen non moun sa yo anndan dokiman sa a, y ap gen ki sitiyasyon moun sa yo, èske se de moun ki te, ki fè de krim laba a, y ap gen de dosye avèk yo ki pèmèt ke lè yo vin sou fwontyè a, yo remèt Leta ayisyen sa nou rele yon manifès. Nan manifès la gen non moun yo, gen yon pakèt enfòmasyon sou moun yo, men anpil fwa, pa gen sa. Anpil fwa pa gen sa, moun yo vini, yo rete otrè, moun ap debake, yo pa bay Leta ayisyen kenn manifès pou di, moun, gen tèl moun la, e nou gen moun ki malad, nou gen moun sesi, pa gen bagay konsa. Dèfwa yo konn bay li, men anpil fwa yo pa bay li. Se rete rete ou wè moun yo sou, ou wè moun yo sou teritwa. Yeah, rete rete ou wè moun yo debake, e dèfwa ou pa, sa vle di se yon gwo pwoblèm an tèm de estrikti dakèy, paske lè w gen moun k ap vin sou fwontyè a, pafwa se de fanm ansent, pafwa se de moun k ap bay timoun tete, pafwa se de timoun. Donk moun sa yo an tèm de pwoteksyon, se moun ki bezwen de yon pwoteksyon pa rapò avèk bezwen ki ap vini sou fwontyè a, paske pa rapò a moun ki te nan sant detansyon, moun ki te fèmen, se de moun ki gen de bezwen ijan, bezwen imanitè ijan. Donk lè ke ou pa pèmèt ke nou menm bò kote pa nou, nou òganize nou pou nou resevwa moun sa yo, e ke ou voye l a nenpòt lè. Donk ou vin davantaj frajilize lavi moun sa yo, frajilize dwa li pa rapò avèk kesyon depòtasyon ki fèt odela de lè ki prevwa pou sa. Antouka, malerezman, se nan yon sitiyasyon konsa moun yo ap viv. Mwen menm ta anvi konnen, yon moun yo voye nan mitan nannuit, èske gen yon kote sou fwontyè pa nou an pou l ta rete nan nannuit pou pa ka al okenn kote? Pa jan peyi Dayiti ye la, prèske anpil, menm lè ensekirite a yo toujou di se nan 3 depatman, gen anpil lòt zòn, sitou nan Wanament, gen anpil ka krim k ap komèt, bon yon moun rive nan Wanament nan nwit, nan zòn 7, 8 è di swa, kijan l fè? Gen si gon kote pou moun nan ta ka rete, pou l ta tann li jou omwen, m pa konnen. Wi, se yon sitiyasyon ki difisil. Se yon sitiyasyon ki difisil nan sans ke, pa egzanp, jan m te di talè a, Sou fwontyè kote ou voye moun nan, sa pa vle di moun nan gen kenn, moun nan pa oblije gen kenn atach avèk fwontyè la. Se pa egzanp, dèfwa m konnen migrasyon fè l tou pou yo dekouraje moun yo. Sa vle di si moun nan lè yo arete l, moun nan di a e moun Nòdès mwen ye, y ap fè an sòt ke yo voye w nan sant. Alòske yo te ka voye w o nivo de Dabon, ou vin lakay ou byen fasil. Yo voye w nan sant, ou pase yon pil peripesi, yo dekouraje w pou menm si w ta vle tounen, ou pa tounen. Lè di si w di monchè m se nèg Beladè, enben yo ka voye w Beladè. Non, y ap voye w Ansapit. Donk lè w rive Ansapit, se pa yon zòn ou konnen fòseman, nan yon lè ki endiy, anpil fwa nou konnen pa rapò a kesyon sekirite la, pa egzanp sa te rive nan Malpas, kote gen anpil moun yo pran yo pou bandi. Se de migran ki vini, se vre moun yo pye atè, moun yo vini, yo pa pwòp, ou konprann pa rapò avèk jan yo te trete yo nan kesyon detansyon. Donk anpil fwa yo pran moun sa yo di se de moun ki ak bandi, e dèfwa gen ki viktim pa rapò a sa. Wi, se malere lè sa, lè ou viktim nan yon lè sa ou vin doub viktim, ou viktim paske yo pran w nan, yo depouye w de tout sa w gen, yo voye w isi, e ou pral viktim ankò lè w rive nan pwòp peyi w. Men, se pa premye fwa nou ap fè emisyon sou kesyon sa, sitou kesyon depòtasyon Dominikani. M pa konnen, èske w travay avèk de moun yo voye tounen an Ayiti, ki pa ayisyen, e lè sa, lè moun sa pa ayisyen, ki kote, ki sa nou fè pou nou ankadre moun sa, pou nou fè l ale nan peyi pa l? Paske, m pa vle mande èske ayisyen tou, otorite ayisyen yo, konn depòte moun tou. Imajine w, ou voye nan 10 000 ayisyen w ap voye ban nou, gen 100 ladan yo se jamayiken, se trinidadyen, se ta de moun ki lòt nasyonalite. Gen de ka konsa nou konn rankontre? Wi, gen de ka konsa. Men fò n di, depi apre, kòman n ka di, arè septanm 2013, kote ke yo rann yon pakèt de desandan ayisyen ki laba a, yon pakèt dominiken dorijin ayisyèn, yo rann yo apatrid, yo retire nasyonalite yo, paske dominiken, la Repiblik Dominikèn vin chanje lwa lakay li, yo pase de yon rejim kote se la lwa du sang, la lwa du sol, sa vle di yon moman done depi w te fèt an Repiblik Dominikèn ou se dominiken, yo chanje lwa sa a apati de 2010. Pou yo vin gen la lwa du sang. Kote ke, yeah, kounye a se san, se yon kesyon de san. Donk ki fè ke gen anpil Ayisyen, de Dominiken ki gen orijin ayisyen, donk ki laba a e ke yo vin pèdi nasyonalite yo apati de moman sa a, ki fè ke anpil ladan yo vin twouve yo nan yon flou jiridik, kote ke nou di moun sa yo, yo pa, Dominiken pa rekonèt yo kòm Dominiken, men nou menm tou an Ayiti, nou gen di mal pou nou aksepte, pou nou rekonèt yo kòm Ayisyen, paske yo pa, se pa de moun ki gen kenn atach avèk Ayiti. Gen ki pa konn anyen de Ayiti, gen ki pa pale kreyòl ditou, gen ki pa konn anyen de istwa Ayiti. Donk, se de moun vrèman k ap viv nan yon sitiyasyon deksepsyon ki fè ke dwa yo, y ap vyole paske depi w pa gen aksè, depi w pa gen nasyonalite dominikèn nan, gen yon pakèt zouti, gen yon pakèt dwa, gen yon pakèt aksè de privilèj ke w pa ka jwi, ki fè ke moun sa yo an Repiblik Dominikèn, y ap viv nan yon sitiyasyon vrèman difisil e ki fè ke anpil fwa sou fwontyè a nou resevwa de moun konsa ki se de Dominiken, men jis sou baz koulè po yo, yo di yo sanble Ayisyen, yo voye yo isit, e ke nou menm, pou n degaje l avè yo. Anpil fwa, nou menm, nou eseye pa rapò a rezo GARR genyen, e kesyon referansman, nou fè an sòt ke moun sa a, si se yon timoun, li retounen al jwenn fanmi li pou l al reyini avèk fanmi li, paske se nan pye fanmi, avèk fanmi li pou li viv. Donk, se yon sitiyasyon ki ekstrèmman konplike, men pou ka lòt moun ou pale yo, pa egzanp, lòt nasyonalite, wi, sa rive dèfwa nou jwenn de moun ki di yo se de Jamayiken, men anpil fwa, pou di moun nan se Jamayiken, fò moun nan ka pwouve l se Jamayiken. Ò, nan pwosesis migratwa la, moun nan pèdi tout pyès li, sa vle di, se yon pawòl li ba ou, men ou pa gen mwayen pou verifye efektivman moun sa se Jamayiken oubyen se tèl lòt nasyonalite pou ta fè swivi ki sa mande. Men anpil fwa nou fè referansman avèk kesyon ministè afè etranjè via sèvis konsilè yo pou nou ta gade, pou nou ka jwenn enfòmasyon sou moun sa e pèmèt ke li retounen lakay li. Men sa nou t ap di se ke nan kesyon depòtasyon, anpil fwa yo voye moun yo tounen pa peyi ke yo te tranzite a. Sa vle di si gon etranje ki vin an Ayiti pou l pase pou l al an Repiblik Dominikèn, se apati de fwontyè ayisyen an ke li janbe an Repiblik Dominikèn. Donk lè y ap voye l tounen, y ap voye l an Ayiti. Sètadi, lè yo voye moun nan tounen, yo voye tounen avèk dosye l. Paske m ta pral mande kijan yo pral fè konnen se Ayiti li te pase. Piske yo al pran moun nan nan travay li, yo al pran moun nan, eksetera. Sa ka rive li te pase yon kote. Ki de pwosesis yo jwenn pou yo konnen moun sa te tranzite ann Ayiti? Nou pa konnen vrèman ki ankèt yo fè, men anpil fwa se pa kote moun nan pase a. Pa egzanp, si nou pran, kilè? Èske se an fevriye? M pa sonje egzakteman. Gon yon seri de Ayisyen ke Etazini voye ba nou. Jeneralman, lè Etazini ap voye moun ba nou, yo voye li pa èpòt, swa èpòt Kap Ayisyen oubyen de lòt pwen dantre. Men fwa sa, yo te voye yo an Repiblik Dominikèn paske se la Repiblik Dominikèn etan yo travèse Pòtoriko. Donk, kòm se pa la Repiblik Dominikèn yo pase pou y al tonbe Pòtoriko, enben, lè y ap voye yo, voye yo pa la Repiblik Dominikèn e la Repiblik Dominikèn answit voye yo Ayiti. Sa enteresan. Sa se enteresan. Men, sa ki yon ti jan dwòl nan sa, se paske dwa fondamantal migran sa yo toujou ap vyole. E gon aspè nou te vle, ou toujou ap pale, depi nan kòmansman emisyon an, de zouti entènasyonal yo. Menm lòske yon moun pa legal nan yon peyi etranje, èske pa gen de zouti ki pwoteje moun sa a ann atandan li vin gen yon estati regilye? Wi, wi, gen an matyè de migrasyon entènasyonal, gen yon pakèt zouti ki pwoteje imigran yo, paske sa nou di, migran an, kit li an sitiyasyon regilyè ou pa, se yon eyan dwa, se yon moun ki gen dwa, paske dwa fondamantal, sa nou rele dwa moun yo, se de dwa ki atache a moun nan, ki ineran avè l, donk, toutotan moun nan moun, li gen dwa. E pa rapò avèk aspè sa a, gen yon seri de zouti ke, pa egzanp, si nou pran la Repiblik Dominikèn, yo siyen. Si nou pran ka, pa egzanp, GARR an 2025, an desanm 2025, nou fè yon travay soti, yon travay de rechèch sou sitiyasyon migrasyon, e sou sitiyasyon migran ayisyen ki nan kesyon e konstriksyon Repiblik Dominikèn. E ladan li, gen tout yon analiz jiridik ki fè resòti yon ansanm de zouti ke la Repiblik Dominikèn siyen, e o nivo rejyonal, li siyen Konvansyon amerikèn, entèramerikèn dè dwa de lòm, e o nivo de entènasyonal, gen yon pakèt lòt zouti ke l siyen, e de la Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, gen zouti ke yo siyen pou vrèman asire ke dwa moun respekte lakay yo, esansyèlman dwa migran ayisyen, ki se swa nan konstriksyon oubyen ki nan lòt sektè an Repiblik Dominikèn, men pa rapò a zouti sa yo, donk ki pwoteje moun sa yo, ki fè ke nou menm nan GARR, se sa nou toujou ap soulve kòm preyokipasyon. Donk la Repiblik Dominikèn pa genyen yon kat blanch pa rapò a sa l ap fè, donk li dwe rete nan strik respè kad sa yo ki vrèman pwoteje migran ayisyen, kèlkeswa kondisyon li, kit li gen papye, jan nou di l la, oubyen kit li pa gen papye, moun sa yo se de eyan dwa, yo gen de dwa fondamantal ki atache avèk yo e an okenn kondisyon, estati yon moun pa ka vrèman envalide dwa li. Zanmi oditè ak oditris, nou rive nan moman pou n al pran ribrik enfòmasyon an. Maten an, nou kontan gen avèk nou Nadiel Belcher k ap pote ribrik enfòmasyon an pou nou. Bonjou Nadiel. Bonjou Amos, bonjou Jean Bernard, bonjou Stanley, bonjou Jérémie k ap asire manèv teknik yo pou nou. Bonjou tout oditè ak oditris fidèl emisyon Koze Dwa Moun. Se avèk anpil plezi pou mwen menm Nadiel Belcher pote ribrik enfòmasyon an pou nou. Ribrik enfòmasyon sa ap atire atansyon nou sou pwen sa yo. Nan dosye ensekirite, vyolans ak kriminalite, Justin Duffolt, yon nonm marye epi ki papa 2 ti gason, touye madanm li Pascale Antoine ak kout kouto nan zòn anba Zoranj nan vil Jakmèl, nan lannwit 27 pou leve 28 jiyè 2026 la, aprè li ta pral anonse lanmò l sou paj Facebook li. Daprè enfòmasyon yo, Pascale te konn sibi vyolans konjigal e Justin te deja pran prizon pou movèz ajisman l anndan fwaye a. Bandi ki fè pati gang Kokorat 100 Ras ak Gran Grif te lanse yon atak sou komin Sen Michèl de Latalay nan madi 28 jiyè 2026. Daprè enfòmasyon ki disponib yo, kriminèl yo te debalize plizyè abitan nan lokalite Mamon ak Pòl, ki chita nan setyèm seksyon kominal Sen Michèl de Latalay. Yo rapòte yo vòlè machin, motosiklèt, telefòn selilè ak lajan. Sous lokal yo fè konnen gwoup ame yo ta enstale yo nan zòn sa yo kote yo kontinye okipe. Nan dosye jistis, nan odyans kriminèl ak asistans jiri ki te fèt lendi 27 jiyè 2026 la, lajistis ayisyen kondane Nathalie Michel, 31 lane, ak mari li Jean Anderson Cantave, 35 lane, pou yo pase tout rès vi yo nan prizon ak travay fòse, aprè yo te konplote pou asasine ak 13 bal Nathaniel Medjine Michel, yon ajan polis 28 tyèm pwomosyon lapolis la ki te afekte nan komisarya Dèlma 75. Ankèt la fè konnen krim nan te gen rapò ak yon konfli sou yon kay fanmi an. Daprè dcpj, Nathalie Michel ta mete tèt ansanm ak mari li pou fè asasinen gran sè li pou pran posesyon kay la pou kont yo. Toujou daprè ankèt la, viktim nan te deja resevwa plizyè menas ki t ap sòti nan men polisye Jean Anderson Cantave avan asasina a. Cantave, ki te fè pati 26 èm pwomosyon pnh la, afekte nan udmo Lwès 1, te jwenn arestasyon l Dèlma nan dat 28 dawout 2024. aprè DCPJ te rasanble plizyè prèv ak temwanyaj ki te lye yo ak krim nan. Lajistis ayisyèn kondane lendi 27 jiyè 2026 la, Venita Bruno, 22 lane, pou li pase 7 ane nan prizon, aprè yon odyans kriminèl ak asistans jiri ki te dewoule nan tribinal premyè enstans Fò Libète. Daprè otorite jidisyè yo, tribinal la rekonèt Venita Bruno koupab pou konplisite nan asasina manman li, Madam David Bruno, kote Nadège Saint-Louis ta otè krim lan. Daprè dosye a, krim nan te fèt nan komin Twodinò pandan ane 2024. Aprè analiz prèv yo ak deliberasyon jiri a, tribinal la deside kondane Venita Bruno pou wòl li te jwe nan asasina manman li. Nan dosye migrasyon, 61 sitwayen ayisyen, ladan yo 46 gason ak 15 fanm, rive rapatriye sòti peyi Bahamas madi 28 jiyè 2026 la atravè ayewopò Kap Ayisyen an. Daprè kominike Ministè Kondisyon Fanm ak Dwa Fanm, otorite yo te resevwa rapatriye yo, pran premye mezi pou ede yo aprè yo te fin rantre nan peyi a epi remèt yo yon anvlòp sipò. Yon operasyon Fòs Defans Wayal Bahamas ak otorite zil Tik ak Kayikòs te mennen lendi 27 jiyè 2026, pèmèt yo entèsepte yon ti bato toupre Ship Channel Cay ak Beacon Cay, kote yo arete 54 migran ayisyen. Daprè otorite yo, gwoup la te gen ladan l 147 gason, 6 fanm ak yon timoun 3 zan. Pandan fouy ki te fèt sou bato a, ajan yo fè konnen yo dekouvri 2 sak ki gen yon sibstans yo sispèk se marigwana, ansanm ak 10 brik yon lòt sibstans yo sispèk se kokayin. Aprè operasyon an, 54 migran yo ansanm ak tout sibstans yo te sezi yo, te remèt bay sèvis konpetan yo pou pouswiv ankèt la, verifye tout sikonstans dosye a epi pran mezi legal ki nesesè yo. Pou kounya, otorite yo pa bay plis detay sou orijin dwòg yo te sezi a, ni sou yon posib lyen ant migran yo ak chanjman dwòg la. Se tout enfòmasyon sa yo m te pote pou nou. Mèsi, ou menm oditè ak oditris fidèl emisyon Koze Dwa Moun ki t ap koute l. Babay, n a rewè ankò nan yon lòt ribrik. Ensekirite k ap vale teren nan peyi a lakòz anpil moun deja fè vwèl pou peyi san chapo. San konte, plizyè milye lòt ki oblije deplase kite kay yo san destinasyon. Anpil nan yo al pran refij sou plas piblik. Mezanmi, ensekirite a pran tout fòm, masak, asasinay, kidnaping, ransonnen pasajè sou wout piblik, vyole fanm ak tifi, elatriye. Popilasyon an ap monte yon maswife, yon sitiyasyon ki lakòz divès ka vyolasyon dwa moun. Otorite defakto yo nan Leta a pa janm poze okenn aksyon pou konbat ensekirite a. Yo pito ap fè fo pwomès pou fè tan pase epi gagote lajan. Se obligasyon Leta ayisyen pou pwoteje lavi, garanti sekirite pou tout moun kapab viv byen lakay yo. Nou di non ak politik enpinite k ap bay gang tete. Ann mobilize pou n defann dwa nou. Se te yon mesaj POHDH. Nou retounen ankò zanmi oditè ak oditris, ankò nou konnen maten an la nou sou radyo Zile a ki se Kiskeya 88.5 FM, n ap tande emisyon Koze Dwa Moun, maten an se yon plezi pou nou gen ansanm avèk nou Stanley Aubrey Doriscar k ap ede nou konprann pwoblèm sitiyasyon ki genyen nan Repiblik Dominikèn nan. Stanley mwen konnen ou wè videyo sa gen anpil nou soti nòt GARR soti nòt sou videyo sa kote ke nou wè ke gen yon migran ayisyen ajan imigrasyon yo ap transpòte sou moto atravè se yon bagay grav e kouman w konprann dosye sa a? E nou menm nan GARR, lè imaj sa rive jwenn nou, e se vrèman yon imaj ki chokan paske nou n ap gade videyo a, nan chak sekans nan videyo a, m pa konn si nou pataje menm pwendvi avè mwen, ou pa gen enpresyon pandan menm 2 segond moun ajan migrasyon ki pote ayisyen an konsyan se yon moun yo pote. Non. Non, ditou. E maten an, pandan m nan wout lan, m kwaze yon chofè moto k ap pote yon kabrit. Se prèske nan menm stil lan. Ah, bagay grav nèt. Donk, pa gen yon moman kote y ap pote moun nan pou ou ta gen enpresyon fason y ap trete l pou yo di, monchè, sa se yon moun ki nan mitan nou. Yo pote moun nan nan yon pozisyon ki mete alafwa moun ki sou moto an danje e moun sa a, ann di, nou pa swete sa, ann di te gen yon aksidan ki te ka fèt sou wout la, moun sa a, jan yo pote l la, pa gen jan l ka evite. Donk, se vrèman yon sitiyasyon terib e nou menm nan GARR, nou vrèman deplore sa k pase a. E fò nou di tou, youn nan bagay anplis nou vrèman remonte kont li, se a chak fwa gen de sitiyasyon konsa ki rive kote ajan migrasyon dominiken ap anfrenn dwa migran ayisyen, paralèlman gen de diskou k ap fèt pou ta jistifye de konpòteman konsa. Pa egzanp, nou menm nan GARR, lè nou wè videyo a e ke n al fè rechèch sou sa k pase a, premye bagay nou wè se ke gen yon naratif ki t ap konstwi otou de sa k pase a pou di 1, migran sa a se yon moun ki an sitiyasyon iregilyè. Sa vle di lè w di l an sitiyasyon iregilyè, yo gen dwa fè l sa yo vle. Yeah, pou banalize l. Dezyèmman, gen yon lòt diskou ki di se vòlè l t ap vòlè. Twazyèmman, yo di w moun nan te vyolan. Donk se de sitiyasyon ki bouke repete a chak fwa kote gen de ka sa yo. Anpil fwa migrasyon dominiken nan ankèt ke l ap fè, se plis nan yon demach kase fèy kouvri sa. Wi, oubyen devalorize tou moun nan. Yeah, pou l devalorize moun. Paske se sa yo fè, se sa naratif la, se plis w ap kriminalize moun ki viktim nan, se plis w ap fè moun ki fè zak ki vyole dwa l la, w ap, m ta di, w ap amelyore, w ap valorize imaj bouwo a plito ke vrèman gade, yes. Donk se yon pratik, donk se pa yon ka izole, se yon pratik, e anpil fwa yo fè sa. Donk nou menm nan GARR, nou vrèman denonse sa, e nou te mande pou Leta ayisyen pou y ale an Repiblik Dominikèn pa rapò a sa k pase a egzakteman, pou y ale fouye je gade. Epi, yo soti nòt, wi, yo jis di. M ap vin sou nòt la. Yo soti yon nòt, e GARR pran pozisyon rapid sou sa, e ke nou te mande yo pou y ale founi je gade. N ap tann, epi nou pa janm wè anyen. Prè de 4 jou aprè sa k pase a, gen yon nòt ki soti. Nan nòt la, se yon nòt ki trè lejè, paske yo pa kondane bagay la avèk otè sa mande, pa rapò a gravite e sa k pase a. Se yon nòt ki trè lejè, e youn nan bagay nou remake nan nòt sa, pa gen anyen anplis ke nòt la pote. E di de lè nou soti kominike nòt pa nou an, wi, sou sa k pase a, n al li kominike Leta ayisyen soti a, pa gen okenn enfòmasyon anplis. Sa vle di yo pa an mezi di plizyè jou aprè kiyès resòtisan sa a ye, paske se ayisyen. Se Leta ayisyen ki gen yon rega sou moun sa, paske se yon ayisyen, tout, kèlkeswa kote li ye, depi gen ayisyen, kèlkeswa kote li ye, Leta ayisyen dwe gen yon rega sou moun sa. Toutafè, toutafè. Plizyè jou aprè, Leta ayisyen pa an mezi di, monchè, moun sa a nou te wè, paske se yon moun, moun sa a nou te wè a, ki se yon ayisyen, men kiyès li ye? Wi, ki kote li ye, ki jan Yo pa gen enfòmasyon sa a. Si w ap li nòt, si w ap li nòt, si w ap li nòt minis afè etranjè a, pa gen kenn enfòmasyon anplis yo pote. Yo jis fè de bagay koutimyè nan sans yo di monchè wi, yo an kontak avèk Leta dominiken. Bon, si w an kontak ak Leta dominiken, fòk ou ka gen enfòmasyon anplis pou pote bay piblik la pa rapò a sa k pase a, paske se yon zak ki choke tout Ayisyen. Stanley, gen ka m konn wè k rive migran mouri nan men yo. M pa konn si w konn swiv ka sa yo. E dènyèman m wè te gen yon demwazèl ki te mouri nan men ajan migrasyon. Men gen lè yo di nan fason yo transpòte l nan tèlman grav e gen lè te pran pil kou tou, li sanble te mouri. Lè ka sa yo rive, kijan yo konn fè a moun sa yo? Fòk nou di, m ap vin sou sa w di a, men m ap eseye rapòte de lòt fè ki pase nan menm semèn kote nou wè videyo migran kote yo pote tankou sak chabon, sa vle di nan menm semèn nan, sa te pase nan San Juan de la Maguana, se la yo te kesyon an pase. Ah non, se pa nan vil fwontyè, se anndan Dominikani. Se nan pati dominiken, San Juan de la Maguana. Epi nan menm semèn nan, nou genyen o nivo de Vewon, nan Punta Cana, gon militè dominiken ki fiziye yon travayè ayisyen a 3 bal. E toujou ètil, a chak fwa w ap wè yo vini avèk de diskou pou jistifye sa k pase a. Men yo pa rive idantifye ayisyen sa a e non li? Se, alò, nan non ki vin jwenn nou, se Yepisan Papi. Ok. E migran sa rele, se yon migran 37 ans, je crois. E enfòmasyon la, men m pa gen laj la egzakteman nan tèt mwen. Epi, sa se nan 22, je crois, 22 jiyè, epi nan 24 jiyè, gen yon lòt migran ayisyen o nivo de Nagwa, ki se Dabenson Pi, e se yon jèn 27 an ki mouri, e swadizan, pandan yon moman operasyon t ap fèt, operasyon migrasyon, li ta lage kò l nan dlo e ki se sa k ta touye l. Men nou menm nou pa kwè sa, se paske gon represyon kont migran ayisyen laba a, e ke si l lage kò l nan dlo, se petèt yon tantativ pou l sove tèt li. E anpil fwa, gen sa ka sa rive deja kote de Ayisyen tonbe nan dlo, e ke moun ki t ap kouri dèyè l la jis vire do li. Alòske ou pa konn si moun nan konn naje. Donk kote gen moun ki la k ap asiste, yo pa pote sekou avè l. Donk se nan ka, se nan kondisyon sa a, Dabenson Pi, li menm li mouri. Donk se pou nou raple, se pa, sa nou wè yo, se pa de fè izole, men se yon koutim, se yon pratik ki enstale byen, ki chita an Repiblik Dominikèn, kote ke y ap vrèman chase migran ayisyen, e gon, m ta di gon demach fèmen je sou yon pakèt vyolasyon dwa migran ayisyen yo ap sibi an Repiblik Dominikèn, e jan nou di a, toujou gen de naratif k ap vini pou kriminalize davantaj viktim yo, olye ke vrèman yo fè an sòt ke moun sa yo jwenn jistis pa rapò avèk vyolasyon dwa ke yo sibi. Men pwoblèm ki genyen an, menm lè yon moun pa gen papye legal, Jean Bernard, mwen m pa kwè li pèdi dwa fondamantal li genyen. Men non, papye legal ou pa gen nan yon peyi pa fè w ou pèdi tout dwa fondamantal ou dwe genyen. M pa kwè sa. Non, non, men gen de lwa tou sou sa, paske dabò ou moun, answit se de pou moun, gen de bagay, gen de aspè pou manje, wi. Wi, se, pou gen lavi, pou gen sante, pou manje. Ann di, pa egzanp, yon fanm ansent, pa gen jan ou pral jistifye paske yon moun ansent, li pa gen papye, e ke li nan moman akouchman li gen doulè, li pa gen dwa pou l al jwenn sante pou timoun nan omwen fèt, akouche. Pa gen anyen ou pral rale pou jistifye sa. Se kòmsi n ap viv nan yon mond tèt chaje, se menm sa ka Dominiken. Le fè ke gen de bagay ap fèt nan lòt peyi, lè w ap wè sa k ap pase nan Gaza, donk de fanm ansent, de timoun, eksetera, yo kopye ba modèl sa yo, epi Ayisyen, kit ou te timoun, ou te fanm ansent, donk ou ka, yo pa, yo fè fi de sa, ou vin tounen yon betay, sitou dènyè ilistrasyon avèk moun y ap pote tankou yon betay dèyè yon moto, men se vrèman douloure. Men la m anvi mande Stanley, yon moun ki viktim tout bagay sa an Dominikani, e yo mal pote l, li fè 4, 5 jou l pa manje, jan moun an pwovens renmen di, moun nan di m tou di la, m pa wè anyen, moun nan wè twoub, moun nan wè twoub. Ki kalite asistans, akote de asistans legal, GARR te ka bay moun sa, oubyen chèche pou moun sa, asistans GARR bay yon migran konsa, jan m di w lan, ki fin pase tout sa w konnen w konnen, epi apre 4 jou, mizè, traka, li rive sou sòl Ayiti a. Ki asistans GARR bay moun sa lè sa a? Paske se pa yon moun sèlman ki bezwen manje. Men si ou konprann byen sa m ap di a. Alezi. Alò, avan mwen vini sou ka sa a egzakteman, m ap fè yon pwen sou kesyon dwa migran yo pa rapò avèk sitiyasyon yo, estati migratwa yo. E pa rapò a menm sa n t ap pale a, m pa konn si nou raple nou ka Loudia Jean Pierre, ki se yon fanm ansent. Wi, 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 wi. Pa rapò avèk kesyon pwotokòl sanitè ke la Repiblik Dominikèn adopte an avril 2025, ki fè ke nan lopital yo, gen de ajan migrasyon ki prezan nan papòt lopital yo k ap leve fanm ansent, fanm migran ayisyen. Donk, nou gen ka Loudia Jean Pierre ki li menm, pa rapò avèk krent laperèz ke l genyen, li pa t al lopital e ke nan moman akouchman sa ke li chwazi fè lakay li paske li pè pou vi li, li pè pou timoun li, donk li fè lakay li e ke li mouri nan moman akouchman sa pa rapò avèk, n ta di, politik migratwa brital e ke la Repiblik Dominikèn li menm vrèman mete an plas. Epi pa rapò avèk kesyon kisa nou fè nan ka ke migran ayisyen ki mouri ki vin jwenn nou, fòk nou di nou te gen yon ka konsa ki rive, men se o nivo de fwontyè de Belladère kote ke gon fanm yo pote pou nou e ke nan move kondisyon, sa vle di yo pote l nan move kondisyon e ke li te nan yon faz de trepa sou wout depòtasyon an. Men malerezman, se sa n ap repwoche anpil, anpil, anpil pa rapò avèk kesyon, ann di reprezantasyon Leta o nivo de fwontyè la. Donk, migran sa yo, nou resevwa l an mal an pwen. Sa vle di se yon moun ki te o trepa. Ò, nan moman ke Leta dominiken ap pote l pou nou an, ke nou resevwa l la, nou te konstate ke moun nan pa t anfòm. Poukisa nou te resevwa li? Alòske Leta dominiken te gen, nan di gen devwa pou l te pran swen moun sa a depi avan. Se pa, ou pa ka wè moun, yon moun ki malad, se yon moun ki dwe lopital. Se pa yon moun pou ap pote, fè yon lon pakou, vin sou fwontyè avè li, pafwa dan de kondisyon ekstrèmman terib, kote se yon bwat, se yon kalòj, jan moun yo di an, kote gen anpil moun, gen yon sirchaj de moun anndan li, ki fè ke chalè, donk, Yon moun ki malad, ki o trepa, se pa yon moun pou ap pote konsa, se yon moun ki sipoze lopital. Donk, Leta ayisyen te fayi nan nivo sa paske yo pa t, yo te aksepte resevwa moun nan, sa ki vrèman te kreye yon move sitiyasyon e ke nou menm nan GARR, tousuit nou te pran baton peleren nou pou n te, wi, pou n te frape pa rapò avèk sitiyasyon sa, pou n mande, se pa posib, e ke aprè sa, yo te vin fè demach pou ke dam sa a vrèman te jwenn fanmi l Ayiti, pèmèt ke yo fè swivi pou kesyon antèman tou e tou. Apò, oubyen m te kapab di asistans, wi. Yeah, good. Sa k pase, lè moun yo vini sou fwontyè la, nou te evoke mezi oktòb 2024 la, kote ke La Repiblik Dominikèn di l ap voye 10 000 moun chak semèn ba nou. 10 000 moun chak semèn, m pa konn si w imajine chif la, e di ou gon fwontyè an tèm de resous, pa gen anpil resous o nivo de fwontyè la. Leta pa toujou prezan o nivo de fwontyè la nan kesyon lopital. Wi, malerezman. Vwala. Donk, voye 10 000 moun chak semèn ba nou, se yon sitiyasyon kote nou vrèman depase. Men GARR nan travay ke n ap fè sou fwontyè la o nivo de sant dakèy nou, pa egzanp, a Beladè, nou resevwa anpil migran kote ke yo vini anpil fwa, jan w t ap di, avèk de bezwen ki vrèman ijan, tankou yon fanm ansent ki vini ki gen doulè. Se pa yon bagay ki ka tann. Sa vle di otomatikman li rive sou fwontyè a, fò w fè an sòt ke li al lopital. Yon moun ki vini avèk yon twomatis, pandan ke yo te pran l, gen fi ki sibi agresyon seksyèl, gen moun ki vyole, gen de minè ki sibi jan de bagay sa yo. Se de moun ki vini avèk de bezwen imanitè ijan, sa vle di ki pa ka tann. E nou menm nan GARR, o nivo de sant nou, nou resevwa moun sa yo, nou pèmèt ke yo ebèje, menm si anpil fwa yo anpil, e pa rapò avèk kapasite dakèy sant nou, nou pa ka resevwa tout jan nou ta dwe resevwa yo a. E answit, nou ba yo manje pou yo manje, nou pèmèt ke, paske gen anpil ladan yo, lè yo t ap pran yo, moun nan te gen yon sandal nan pye l, se nan lari a li te ye, li t ap al achte yon bagay, yon sandal ki nan pye l, e pandan l ap kouri, gen yon grenn nan sandal la k vole. Donk, pandan li an detansyon, li rete ak yon grenn sandal nan pye l, pafwa pye atè, e a menm rad li te sou li a, pou medam yo gen se menm souvèt la. Sa vle di, n ap pale bagay vrèman, kesyon ijyèn, pou yon fi ap pase plizyè jou, prèske 4, 5 jou avèk yon sèl kilòt. Yon sèl kilòt. Se pa piti. Donk, pa rapò avèk bezwen ijan sa yo, lè yo vin sou fwontyè a, GARR asire e bay moun yo rad pou yo mete, pèmèt ke gen de moun ki sibi de twomatis, fè de swivi, ba yo de akonpayman psikososyal. E gen de ka ki depase nou, nou fè de referansman, nou voye moun nan lopital si se yon swen pouse ke l bezwen pa rapò avèk sitiyasyon li, nou voye l lopital. Nou te di pou timoun yo, nou voye yo bay IBES oubyen Zanmi Timoun, e nou fè de referansman pa rapò avèk ka ki vrèman depase nou. Mwen wè chak mwa nou repètorye nonb de ka yo, nonb de moun nou jwenn chak mwa. Èske ou wè gon yon nèt ogmantasyon oubyen diminisyon nan jou sa yo? E fòk nou di, pa rapò avèk done ke nou kolekte sou fwontyè la, nou remake, pou premye semès ane 2026 la, konpare avèk premye semès ane 2025 lan, gen yon ogmantasyon siyifikativ pa rapò avèk volim moun ke yo depòte pou nou. An 2025, nou te genyen yon chif ki avwazine de 120 000 prale, alòske deja an 2026 la, nou a 140 000. Donk se pou n di, pa rapò avèk volim moun k ap vin sou fwontyè a, se de chif ki an ekspansyon, k ap grandi au jour le jour. E pou 6 premye mwa ane 2026 lan, bon, Antouka, se yon sitiyasyon ki vrèman difisil lè w ap viv konsa. Ya, pou 6 premye mwa ane 2026 lan, nou genyen yon chif de 140 018 moun ke nou resevwa o nivo de fwontyè, e ke se swa Ansapit, Beladè, Wanament. Men fòk nou di, zòn ki gen pi gwo pik, se Beladè. Se Beladè e pi fò moun yo, yo voye yo. Donk, pa rapò avèk rapò premye semès 2026 lan. Men tou, nou gen lòt pwen, kote y ap voye moun pou nou, se de moun ki, pa egzanp, ki soti Etazini, ki soti Jamayik, Turk and Caicos. Moun sa yo, kote yo voye yo tou, an Dominikani? Non, non. Moun ki soti o nivo de zòn tankou Karayib lan, se de moun yo voye pou nou o nivo de èpòt Kap Ayisyen. Men a yon moman done, nou te resevwa moun nan èpòt Pòtoprens. Bon, petèt se nou pral fè tout tranzisyon nan kesyon TPS lan, m pa konnen. Ok, wi. Donk, se te nan èpòt Pòtoprens yo te konn voye moun yo. Donk, pa rapò avèk kesyon kriz ensekirite, yo voye moun yo èpòt Kap Ayisyen. Donk, moun ki soti Etazini, ki soti Bahamas, Turk and Caicos, oubyen lòt kote ki pa Repiblik Dominikèn, se o nivo de èpòt Kap Ayisyen nou resevwa yo. Kounye a nou gen yon batiman la tou ki resevwa moun sa yo tou? GARR, kòm enstitisyon, pa genyen yon pwen fokal o nivo de èpòt Kap Ayisyen. Men, jan nou di a, pa rapò a kesyon TPS la k pral vini la, n ap gade kòman n ka mete yon pwen fokal o nivo de èpòt Kap Ayisyen. Paske dan le tan, nou te nan èpòt Pòtoprens tou. Ah, ok. Alò, sa se yon gwo moso, wi, pa rapò ak tps k ap vini an. Bon, GARR ap prepare l, e se malerezman, kisa tps la ye menm, Stanley, pou zanmi oditris ak zanmi oditè k ap tande nou la, lè ou di li? Tps. Tps la, se yon pwoteksyon, yon estati patikilye ke Leta ameriken akòde a yon gwoup de resòtisan, dizon, presi. E si nou pran nan ka, pa egzanp, ayisyen yo, se depi aprè 2010 ke yo endekse ayisyen sou kesyon tps la, sa vle di, pa rapò, tps la se yon pwoteksyon ki vrèman, ki lye avèk de sitiyasyon ekstrèmman difisil kote gen de peyi ki sibi de grav kriz tankou kriz de konfli, kesyon de devastasyon, katastwòf natirèl, kote ke sitiyasyon ki anndan peyi a ki vrèman pote atent avèk kesyon dwa moun yo, kesyon prekarite ke defwa, il se trouve ke gen de vi ki an danje. Nan ka konfli, nan ka kriz, kesyon ensekirite, lagè, gen de vi ki an danje, ki fè ke peyi sa yo tankou Etazini, di monchè moun sa yo ki lakay mwen, ki te vini pou yon ti tan oubyen ki te Etazini nan moman sa pase a, n ap ba w yon estati ki pèmèt ke pa rapò a sitiyasyon peyi a ou pa ka tounen, n ap pèmèt tanporèman, se sa yo rele tps la, tanporèman ou rete anndan peyi a, e ke a chak fwa yo toujou ap renouvle tps la, repwolonje li. Donk se depi 2010 Ayisyen vrèman sou kouvri. Se aprè tranbleman de tè la, nan ka pa nou an. Yes, donk pwogresivman, y ap pwolonje li, a chak fwa, remete de dat, e nou souvan y ap pale, nou tande y ap di, y ap renouvle tps pou Ayisyen. Donk, gen de dat presi kote ke tps la fini, epi yo renouvle l, se nan menm pwosesis la ke nou ye. Donk, rive sou kesyon pwogram Biden, kote ke gen anpil Ayisyen ki kite Ayiti, ki ale Etazini. Donk, lè Donald Trump koupe pwogram Biden nan, anpil moun te wè tps la kòm yon opsyon pou pwoteje yo an atandan. Donk, ki fè ke Ozetazini, aktyèlman la, nou gen yon chif prè de plis de 300 000 moun ki konsène pa pwogram sa. Donk, e ke avèk mezi ke Donald Trump pran pou yo koupe tps la, e alò, Lakou Siprèm Etazini otorize administrasyon an koupe tps la, donk, nou pral gen 300 000 Ayisyen ki gen yon malè pandje, yon menas depòtasyon sou yo paske yo pa gen kenn estati ki pèmèt ke yo rete anndan peyi a. Men ou konnen dat limit lan te 27 jiyè, m kwè lendi an. E dat limit lan rive, kounye a la, nou konnen kounye a la, tps la, jan yo di an, gouvènman fini sa, e gon tribinal menm ki tranche, ke gouvènman ka kòmanse fè depòtasyon. Ki konsekans ou panse sa ka genyen sou travay? Paske ou konnen majorite Ayisyen sa yo t ap travay. Yo gen yon fanmi swa lòt bò dlo a oubyen isit. Bon, nou konnen depi w pale de tps, an majorite Ayisyen gen fanmi yo lòt bò, se prèske sou tps la. Gen moun ki pa t janm chanje estati, ki te toujou rete sou tps lan. Ki konsekans ou panse sa ka genyen sou fanmi, lavi moun sa yo? Alò, gen anpil migran ayisyen, se patou, se vle di lè migran ayisyen rive yon kote, anpil nan nou, nou konn jan Ayisyen detèmine pa rapò avèk, nou gen yon pwovèb ki di ann Ayiti, nou konn kote n soti, m pa raple m fòmilasyon, men sa vle di se de moun, pa rapò avèk sitiyasyon y ap viv ann Ayiti, yo soti pou de rezon byen presi, e ke lè yo rive laba, se pa de moun k al kale wè, se de moun k ap travay, e k ap pran plizyè djòb, e k ap patisipe, non sèlman nan kreye lavi ekonomik, patisipe nan bouste ekonomi, ya, bouste ekonomi Etazini. Donk, men se de moun tou, an tèm de solidarite, ki toujou fè solidarite avèk moun ann Ayiti. Se de moun ki de moun a chaj alafwa Etazini e ann Ayiti. Donk, se de moun tou, ann si n di pa rapò a 2010, se de moun ki te gentan enplante yo e nan kominote yo, ki fè timoun laba, ki gen timoun ki lekòl, se de moun ki gentan kreye lyen o nivo de kominote ke y ap viv Etazini. Donk, lè w gen yon menas de depòtasyon konsa ki plane sou tèt moun yo, sa kreye vrèman yon panik kote moun yo yo angwase, tablo a nwa devan yo, pa gen kenn pèspektiv davni pou yo. E nou menm nan GARR, pozisyon nou, pozisyon prensip nou, se ke Ayiti pa prè ditou pou nou resevwa e volim moun sa yo. Deja, n ap di la yon sitiyasyon kote ke nou gen plis de 20 000 moun chak mwa y ap voye pou nou an Repiblik Dominikèn. Donk, avèk volim moun ki pwobableman ap vini avèk kesyon depòtasyon k ap soti Etazini. Donk, se pa yon bagay k ap fasil pou plizyè rezon, paske lè moun yo vini ann Ayiti, lè moun yo vini ann Ayiti, y ap vini nan èpòt Kap Ayisyen. Gen anpil moun ki pa moun Okap. Premye difikilte moun yo ap jwenn, se ke yo p ap ka al lakay yo. Wout, se yon peyi wout tout koupe. Wout pou yo ta pase yo, se wout gang yo kontwole. Sa se nan premye nivo. Dezyèm nivo, gen anpil moun, m t ap di, se si k ap vin nan yon pakèt twomatis. Se de moun, depi lè yo nan avyon, yo twomatize. Lè yo rive, lè yo mete yo sou tamak la, nou ka di yo moun ki fou, paske, ya, Se de moun ki te gen yon vi Etazini pandan yon pakèt tan, ki te gen yon stabilite, kesyon ekonomi, yo gen timoun lekòl, epi moun sa yon bon maten, li twouve l nan yon avyon. E gen tou k achte kay tou, ki achte machin, pil bagay. Wi, wi, se sa. Ki poko menm fin peye. Yeah. Donk, moun sa yo twouve yo yon bon maten nan yon avyon, kote yo pral desann? Ayiti. E anpil moun sa te gen moun Ayiti ki te konte sou yo, ki te depann de yo, vwala ke yo tounen Ayiti. Anpil fwa moun sa, se si ke l p ap gentan pran anyen pou l retounen. Donk, lè moun sa vin nan èpòt Kap Ayisyen, donk nou di se de moun k ap vin avèk de twomatis, se de moun k ap bezwen de vrèman de swen, de akonpayman psikososyal. E twazyèm, m ta di, pwen an, se ke moun sa lè vin ann Ayiti tou, nou pa gen kenn mwayen pou nou pèmèt ke si moun sa Etazini li te pran de konpetans, li te gen de bagay li aprann, nou pa gen kenn mwayen pou nou di Leta ayisyen pral ede moun sa ann Ayiti, estabilize li, ba l yon posiblite pou l entegre l. Travay, wi. Pa gen kenn politik de reyentegrasyon pa rapò avèk volim moun sa yo. Donk se de moun ki fè tan Etazini, ki gen pwofesyon, men yo pral vin ann Ayiti, se de moun de bra balan paske Leta ayisyen pa prepare pou akeyi moun sa yo. Alò, mwen m ap mande ki pledwaye ki kapab fèt, e jiska prezan, m trè konfyan paske si sa ta fèt prè de 300 000 Ayisyen, chif yo gwo! 1000 se deja yon pakèt. Alò, fò n di nan plan depòtasyon Leta ayisyen, alò, Leta ameriken kominike avèk Leta ayisyen, nou ta sipoze resevwa 250 moun chak semèn, de manyè ebdomadè. Men èske w gen plan, èske w gen dokiman sa a nan men ou? Nou te nan rankont avèk ONM sou sa, e kote Leta gen yon plan de kontenjans ke l ap prepare pa rapò avèk sitiyasyon sa a. Men bezwen yo tèlman anpil ki fè ke mwayen yo pa a la wotè. Si nou pran kesyon frè transpò, se 10 000 goud yo prevwa bay chak moun. 10 000 goud pou moun ki soti kay Tonton Sam? Ki rive nan èpòt Kap Ayisyen pou al lakay ou. Bon, mezanmi, zanmi oditris, zanmi oditè, nou konnen sa n ap pale la, e pa yon ti bagay ki piti. Soti nan sitiyasyon Ayisyen ye an Dominikani, y ap mal viv, mal mennen, y ap fè lajan sou yo, yon bò politisyen ap fè, ap soti de, sèvi avèk sò yo pou fè politik, yon lòt bò, militè, boukong ap sèvi jan Stanley t ap di n talè a, y ap sèvi avèk kesyon depòtasyon an tou pou yo fè yo reantre ankò, pou yo fè lajan brase, paske talè a Stanley te ede nou konprann, ou depanse plis ke 17 000 peso pou retounen ankò an Dominikani lè yo fin depòte ou nan peyi Dayiti. E gwo moso a, se kesyon tps la, ki se yon stati tanporè, yon stati pwoteksyon tanporè yo ba ou nan peyi Tonton Sam, Etazini, ki kòmanse apati peryòd aprè tranbleman de tè 2010 lan. E kounya, jan Stanley t ap ede n konprann nan, gen prè de 300 000 Ayisyen ki nan yon sitiyasyon konsa e gen anpil mezi ki ap pran bò kote ONM, bò kote GARR, bò kote Leta ayisyen e bò kote nou menm tou zanmi oditris, zanmi oditè, kote nou pral eseye konprann de moun ki t ap viv nan yon peyi devlope avèk de mwayen ekonomik stab e kounye a ki pral deranje nan tout yo menm. Se yon sitiyasyon ki fè mal, men nou menm nan koze dwa moun n ap swiv paske se yon sitiyasyon tou vyolasyon dwa moun. E paske jan Stanley te di nan entwodiksyon an, migrasyon se yon dwa moun genyen. Mwen m gen dwa deside m gen kòb nan pòch mwen, m di bon m pral an Ostrali, m prale Bèljik, m pral Yawounde an Afrik. Se yon dwa, men anpil fwa ou konn rive dan de sitiyasyon iregilyè kote ke viza w fini, kote ke pwoteksyon w te genyen an, li pa la. Vwala, zanmi oditè, se tout bagay sa Stanley t ap ede n konprann wi la jodi a, Amos. Ah, wi, wi, men se yon sitiyasyon ki vrèman katastwofik, ki vrèman grav, e konpatriyòt nou yo ap sibi. Non sèlman nan peyi Etazini, nan Repiblik Dominikèn, e gen de ka de vyolasyon grav Stanley sot repètorye la pou nou la, sot di la pou nou, se bagay ki inimen, se pa bagay moun te ka tande. Se vrèman grav, men nou rive nan bout nou emisyon an, men m ta anvi mande Stanley, èske l pa ta gen yon mesaj, yon mesaj li ta voye bay imigran k ap tande nou la, menm lè tèt yo cho. Paske imigran Etazini gen, m gen fanmi m pale avè yo, tèt yo cho. Defwa se mwen k ap di yo pa kalme yo, kalme yo, pa kite bagay la pote yo ale, kite gwo van an pase. Gen ki pa konn kisa pou yo fè, gen k ap mande èske pou yo retounen swa Meksik oubyen Brezil kote yo te ye an, gen k ap mande èske se Ayiti pou yo tounen, men se yon pakèt pwoblèm, men ki mesaj dankourajman, ki mesaj omwen ki ta yon ti jan apeze pwoblèm moun yo, men tèt yo deja cho deja, jan m di w la, Stanley, men ki mesaj ou te ka voye bay swa migran ki nan Repiblik Dominikèn oubyen sa nou genyen nan peyi Etazini? Fòk nou di, lè n pale de migrasyon, e souvan nou wè de moun ki kite yon pwen k al yon lòt, men anpil fwa motif yo, nou pa konnen yo. Nou pa toujou konnen yo, menm si nou konnen kisa yo ka ye. Donk, chak moun pati pou yon rezon byen espesyal. E gen moun se lavi yo ki te menase Ayiti ki kite peyi an. Donk, pa rapò a sitiyasyon sa a, nou konnen ki difisil vrèman, men mesaj despwa GARR se ke nou se yon pèp ki rezilyan e nou fè fas a anpil sitiyasyon. Se vrèman yon mesaj n ap mande pou tout moun kenbe, kenbe, espere, paske sitiyasyon an pa ka rete konsa. Se vre nou kite Ayiti, men nou konnen anpil nan nou rive tounen Ayiti tou. Anpil nan nou rive tounen Ayiti. Se kondisyon ki pa reyini, men GARR, e avèk tankou yon pakèt lòt gwoup sou tèren an, n ap batay pou vrèman nou chanje. Se sa defi a, se chanje kondisyon Ayiti pou pèmèt ke Ayisyen ki la yo rete, e Ayisyen ki deyò, ki al aprann, ki gen de pèspektiv pou fè biznis, ki aprann, ki gen anpil konpetans, pou yo vrèman retounen vin pote kontribisyon pa yo nan nouvèl Ayiti ke n ap espere a. Donk mesaj espwa a se sa, se pran kè, pran pasyans. E Ayiti pa ka rete konsa, fòk sa chanje. E nou panse tout moun ki deyò peyi a, se avèk kè kontan y ap renmen retounen ann Ayiti, vrèman pou pote apò yo pa rapò avèk sitiyasyon peyi a ap viv. Zanmi oditè, oditris, nou te kontan avèk ou maten an. Emisyon an rive nan bout li. Nou remèsye Stanley. Yon gwo mèsi a Stanley ki te la avèk nou maten an e pou te pale de dosye sa ki vrèman ap fè anpil aktyalite nan peyi Dayiti e sitou lòt peyi lòt bò dlo. Nou remèsye Nadjel ki te asire ribrik enfòmasyon pou nou. Nou di mèsi avèk Jeremi ki t ap asire manèv teknik la pou nou. Jean Bernard, nou di mèsi wi. Mèsi Amos, mèsi ak zanmi oditris, zanmi oditè ki t ap tande emisyon Koze Dwa Moun maten vandredi 31 jiyè 2026 la. Mèsi a chak kolaboratris, chak kolaboratè ki nan sekretarya platfòm nan ki t ap tande emisyon an. Mèsi a Stanley ki te pote gwo kontribisyon ki pèmèt zanmi oditris, zanmi oditè yo te konprann sitiyasyon malouk sa a Ayisyen, migran Dominikani ak moun nan tps Etazini yo. Mèsi ak Nadjel, jan w di an, Jeremi ki te ede emisyon sa a posib. Mèsi ak tout moun, Amos. Bon, n ap di mèsi ankò yon fwa tout moun e n ap di anpil moun anpil pridans e nou wè nan peyi an kidnapin an kòmanse ankò. Anpil pridans tout moun, n ap wè vandredi pwochen pou yon lòt emisyon Koze Dwa Moun. Mèsi. Kisa òganizasyon dwa moun yo fè? Ki akonpayman yo bay popilasyon an? Èske entèvansyon yo pouse otorite yo pran bon jan desizyon pou respè dwa moun? Kòman sosyete a konprann kesyon dwa moun nan peyi a? Ki mezi otorite yo pran pou ranfòse demokrasi nan peyi a? Pou jwenn repons ak tout kesyon sa yo, koute emisyon Koze Dwa Moun sou Radyo Kiskeya, Radyo Zile a, chak vandredi soti 9 è pou rive 10 è nan maten, repriz chak lendi soti 10 è pou rive 11 è nan aswè. Ou ka koute emisyon sa tou sou plis pase yon dizèn radyo kominotè nan peyi a ak radyo komèsyal atravè 10 depatman an ak konkou SAKS sou sit Platfòm Òganizasyon Ayisyen Dwa Moun sou www.pohdh-ht.org ak sou podcast Radyo Kiskeya, Radyo Zile a.